Men madan Penmba, tifi tèt djedmare ke ou pa vle wè a. Ou pa konn wè w nan yon sitiyasyon oubyen w nan yon relasyon kote konsyans ou ap repwoche w? W ap mande Bondye sa w fè w ap peye paske w wè fado a lou sou do w? Tout sa w fè anniye w, spesyalman moun ou ansanm avè l la, ou pale l ba l pwoblèm, ou manje l ba l pwoblèm, ou pran telefòn ou ap pale l ba l pwoblèm, ou chita ou kouche w ba l pwoblèm. Ou pa wè se Bondye k ap ba w yon sin pou w retire kò w nan relasyon ke w ye a? Hum? Si w fè tèt di, ou ka pase tankou sè Woz wi. Ou ka pase tankou sè Woz wi. Paske gen de seri e sitiyasyon ou rive, se soti plas ou pa la. Pa di si w te konnen e toujou dèyè, pa di konsa ke oh ban m rete pou 1 an, ban m rete pou 2 zan pou m wè si sa ap mache. Li p ap mache, ba l vag. Se ba l vag. Paske w ka pase tankou sè Woz. Se yon sin Bondye ap ba ou pou w retire kò w. Paske depi w mouri, depi w mouri e ou k antò wi. Chak nèg prale avèk fanm yo, fanm yo pral avè nèg yo, epi ou menm w ap pouri anba tè a wi. Epi pitit ou yo ap pase mizè wi. Se retire kò w. Bondye di marye, men l pa di mare la. So, si w nan yon sitiyasyon sè m oubyen frè m, rale kò w, rale kò w, plas ou pa la non cheri, plas ou pa la.